pou jan Louko frekan, n ap remake ke Louko ap di li p ap vin kole avè m paske se yon bonm mwen ye, yon kastwòl, mwen sal. E sa k fè l ap douko a, paske l pa renmen. E poutèt sa, e poutèt ou menm maten an m mete mayo nwa sa a. Ou pa wè jan mayo nwa a fè m byen? Nou gen pwoblèm avèk koulè nwa a. E se pou sa w ap douko. Konnen w deklare e mwen se yon nèg sal. Ou pap desann nan labou, yo te asasinen karaktè prezidan Jovenel, e yo ka asasinen karaktè w tou, paske w ap goumen pou peyi. Premyèman, Louko, pou ki peyi w ap goumen an la? Kon a di w ap goumen pou enterè pèsonèl ou, ou fè pati de jounalis Jovenel te fè kado machin. Gon pikòp w ap woule, se nan Sonauto Jovenel te achte l pou ou. Kounye a, de ki peyi w ap goumen? Pou ki peyi sa w ap goumen an? W ap goumen nan peyi, bon, tout lajounen w nan dcpj pou vòlè. Dcpj voye rele w tout tan. Ou menm avèk Ezayi, m pa konn pa ki koulwa nou pase lè dcpj voye rele nou k fè nou soti. Èske nou gen dosye pou yo te mare nou? M pa konn kijan nou fè soti. Kon a pa pran pòz w ap defann peyi, di w ap defann enterè pèsonèl ou, paske ansyen prezidan Jovenel te fè w kado yon Colorado ke l te achte lan Sonoto pou ou. Palè Nasyonal achte l pou ou, 60 000 dola ameriken. Pa vin pran pòz w ap defann peyi. Ou pa gen okenn peyi w ap defann. Si w t ap defann peyi, e pa Etazini ou t al chita. Yo fè w jwenn yon ti viza pou w al nan antèman pitit ou. Paix à son âme, paske mwen menm m pa pral antre lan dram pitit ou, mwen m p ap fè bagay sa yo. Paske m pa gen kè di menm jan avè nou. Men, ou pwofite de viza sa, ou tou chita Etazini, e w al kache. Men fòk DEA al chèche w wi. Paske 24 kilo kokayin nan fò w bay li. Ou poko ap jwenn ti kanè a men 24 kilo kokayin nan fò w jwenn li. Paske mwen m ap chèche l. Jan nèg isi frekan. Nou pa wè tout sa, ni sa m nonmen non l lan Vladimir Legagne, ni, ou pa wè youn, ou pa wè tout bèbè? Ni Louko lan kilo kokayin, ni lòt la k siyen pou l pa lonmen non Ariel nan maten deba a. Nou wè yo janm reponn? Jan nèg sa yo frekan, djòl nèg sa yo laj. Nou pa wè tout nèg sa yo fèmen djòl yo, yo pa ka pale? Y ap di w y ap asasinen karaktè yo, yo p ap antre lan bagay, yo p ap sesi, yo p ap sela. E manti, nèg yo pa konn sa m gen lan men m, ou konprann? Yo pa konn ki rès bagay m gen lan men m e yo gen dosye. Kounye a yo oblije, yo oblije e, men Louko a vòlè lontan wi. Paske m wè yo voye yon videyo ban mwen la, ban m wè. Lan afè, lan afè e, lan afè, lan afè djaz, m wè Richie k ap blaze l. E se yon moun ki lan vòlè lontan Louko Désir. Ban m chache m wè, ban m chache. Ban m wè si m jwenn yon ti bout lan Richie a m ta fè nou tande. Kote l ap blaze Louko pou vòlè. Di se yon mesye ki gen san vòlè lontan. Ban m gade m wè. Si ou fè tout bagay sa yo, m al pote Do It Right nan Vision 2000 pou ekspoze albòm nan a fanatik yo, m wè misye ap jwenn misye k ap blaze Gracia pou yon bagay ke Gracia te di, yon repons pou 10,000 bagay ke Rico di Gracia, Louko di Gracia di yon sèl bagay, misye tèlman ap fache bagay m di, patnè si w pa ka pran chalè soti nan kwizin nan, m pa vin la pou m di sorry pou Gracia paske m t ap di pire ke sa. Se senpleman ke nou konnen Vision 2000 se yon fòs e ou menm ou se yon fòs tou, paske mikwofòn nan se yon bagay ki powerful si w vle fè byen avè l. So, nou di ke nou ta renmen ekspoze albòm nan a oditè Radio Vision 2000, misye di l p ap resevwa m nan show paske show l lan gen pwoblèm a Zenglen. E pou sa m reprezante pou Zenglen, e pou sa Zenglen reprezante pou Konpa Dirèk, gen anpil moun nan medya ki t ap sote sou yon bagay konsa, fè yon bri avè l. Nou senpleman di BS sa, nou di BS pa menm pale de sa menm, nou rilaks. Aprè tout bagay sa yo, si Zenglen sòti yon albòm pou w mande yon SUV pou w pouse albòm nan, ou pa respekte nou menn. Ou konprann? Mwen m pa kont yon moun ki pale, ki pa jwe Zenglen. But si w pral pale Zenglen mal poutèt ou pa sou payroll Zenglen, e yon djaz ki tou gen pwoblèm kòb, se pa paske m gen dyaman nan men m, m gen dyaman everywhere, I'm freezing, pou w panse ke Zenglen, Zenglen gen kòb, ou konprann? So, e si ke ou pa dèyè djaz lan, ou konprann sa m vle di w an, ou pa ka ap tann ke djaz lan, kòmsi gon seri de animatè se sa yo fè, yo kalonnen yon djaz pou djaz lan vin sou yo, bay kòb, mwen menm m pap fè sa, paske mwen menm m pa yon moun k ap pran mizik daso, m konn jwe mizik, e si Louko se yon gwo animatè nan sans nou konnen, nan klas nou konnen l genyen an, li pa sipoze fè djaz yo sa, misye ap pimp konpa dirèk. Mwen gon seri de moun k ap pimp konpa dirèk ki pa vrèman ap pouse konpa dirèk. So nou menm nou di ke nou pa dakò biyè misye. But jamè in a lifetime, in my lifetime, m ap gon fèt pou Louko 'cause we love him and he's very good at what he's doing. Li just ap fè l nan au détriment de Zenglen. Nou swete ke misye pran konsyans ke konpa dirèk bezwen Zenglen. Because Zenglen ou ka wè Zenglen kon ap. Nou wè li, Louko vòlè depi lontan. E pa moun k ap vòlè kounye a. Non kounye a li vin jwenn nan politik la kote pou li vòlè pi fasil. Men se yon ti visye depi lontan ke Louko Dezi ye. E pa moun k ap vòlè kounye a. Konprann? E pran pòz w ap kriye pou prezidan Jovenel la, w ap kriye paske w pa gentan jwenn yon dezyèm machin. E pa pou peyi w ap kriye zanmi. E Jovenel t achte yon machin pou ou lan son oto. E pou sa w ap kriye. E pa vin pran pòz e pou peyi w ap defann e w ap kriye. Ni ou menm ni Ezayi. Djòl blayi. Nou gen lòt pwoblèm. Se pa pwoblèm sa a ke nou gen. Men gon bagay ki klè wi piblik la. N ap wè ke m mande Louko pou l reponn mwen, li pa janm ka reponn. Louko pa janm ka reponn mwen, li di li pa pral nan labou, li pa pral pran kastòl pou sal li, li pa pale a moun sal, li pa y ap asasinen karaktè l, depi w ap goumen pou peyi, fòk nou ap wè Louko pa ka reponn, paske Louko e machann dwòg. Louko Dezi se machann dwòg, se moun ki te konn ap pase dwòg pou moun. Se sa Louko te konn fè lan mizik la, pase dwòg pou moun. Kon a se chyen sal sa ki gen foli k ap chache ti kanè. Kite moun serye ki lan Jovenel, ki te lan Jovenel chache kanè, pa ou menm. Yon chyen sal ou ye, ou pa ka lan chache kanè. Kite lòt moun chache ti kanè a men pa ou menm. Ou menm avèk staff Maten Deba a, nou pa ka lan chache kanè. E menm moun ki fanatik ou yo, hein, paske ou gen fanatik. Menm moun ki fanatik ou yo k ap tann repons lan bouch ou, tout wè w fèmen djòl ou. E kote w ye Ozetazini an, M pral fè ameriken konnen yo gen yon dilè dwòg ki rele Louko Dezi ki te lan dwòg an Ayiti k al kache lakay yo. Fò Lèzetazini konnen gen yon dwòg dilè ki rele Louko Dezi k kache lakay li. Ou fin fè zak an Ayiti, w al kache Ozetazini. Fò anbasad ameriken konnen Gon moun li te bay viza pou ki t al nan ke Garry Conille te fè demach pou l te jwenn viza pou l al nan antèman pitit li ki mouri Ozetazini. Ebyen machann dwòg sa li tou ret chita Ozetazini. E chèche machann dwòg la pou n arete l. Pandan l ap chèche ti kanè a, ou kache lòt bò ap chèche kanè. Bon kanè a se an Ayiti li ye. Bon w konn kanè a nan men Pyè li ye. Sa vle di donk kanè a an Ayiti. Si w ap chèche l, ou pa ka kache Ozetazini, w ap chèche ti kanè a. Vin an Ayiti, vin chèche l. E sa pou w fè, salòp. An Ayiti pou w vini. Pierre Martin Tatou, di piblik ou a, chèk ou gen lan meri Petyonvil la pou kisa? Ou pa fè piblisite pou meri Petyonvil, ou p ap travay lan meri Petyonvil. Di piblik ou a, chèk sa a ki chèk li ye? Ou pa lan kabinè Nòmil, ou pa administratè anndan, ou pa yon mèd anndan. Se sa nou fè bann zenglendo. Vin nan mikwo epi ransone, ransone moun ki lan leta. Se sa nou fè. Epi n ap fè bri. Ou poko bay esplikasyon sou pikòp la, sou BMW a. Yo fè w fè 2 zèdtan fèmen lan mounda l. Ou poko janm bay esplikasyon sou li. Ou annik di w pap desann nan labou, alòske son, alòske tout kò w se labou, labou kouvri w. Ou di w pap desann nan labou, manti e pa nan labou w pap desann. Se e chat ki pran lang ou. Kon a 24 kilo kokayin nan, yo te, lapolis arete w avè l sou Bisantnè a, ou poko bay, ou poko bay, ou poko bay esplikasyon sou li. Kon a m tande w ap goumen, kon a si w ap goumen vin met bounda w la, mwen ou pa ki kote m ye an Ayiti m ye la. Lè m al etranje, se yon tan m al fè, aprè sa m tounen. Kote w al kache a, lè m al la mwen menm, se yon tan m al fè, aprè sa m tounen. M vin fè vrè goumen an la a. Ou kache lòt bò ap fè goumen. Ki goumen w ap fè a?